Sitwayen sa se Philippe Bayard, se li menm ki pwopriyetè Sunrise. Mwen vle w konnen, si lapolis la pran desizyon pou atake ensekirite a, debloke tout wout, kòman m te ka di w, se kòmsi yo atake biznis sitwayen sa. Sa vle di, plis ensekirite a kanpe tòf, plis biznis misye ap mache. Èske n konprann sa? Li lè li tan pou n mete vizaj nèg sa yo deyò, pou n lonje dwèt sou yo, paske nèg sa yo, yo pa parèt an piblik, poutan se yo menm k ap jwi de ensekirite sa yo. Ou pa janm wè kote nèg sa yo swa ap fè dè entèvyou, pase nan radyo pou yo montre w ke ensekirite a afekte biznis yo. Men non! Se pa sa ditou, ensekirite a, se ladann nèg sa yo fè bè yo, se ladann y ap fè richès yo. Li lè li tan pou n lonje dwèt nou kote nou dwe lonje l la. Plis n ap devwale nèg sa yo, n ap met vizaj yo deyò, se plis kòm te ka di w, n ap fè nèg sa yo, kòm te ka di w, fè retrè nan tout asosyasyon malfektè ki ap fè pou yo antrene peyi a nan kawo plis toujou. Nèg sa yo, ak lajan ke yo gen nan men, ke yo gen nan men yo, y ap chèche kowonpi tout esklav ki gen foli gran nèg. Se pran lajan epi kòm te ka di w, mete yo o sèvis de nèg sa yo. Sa vle di lapolis la pa ka travay, lapolis la pa vle travay pou debloke wout, pou bay popilasyon sekirite, pou yo pa atake biznis nèg sa yo. Paske si tout moun kòmanse sikile nòmalman, biznis nèg sa yo ap kraze.